Bonsoir tout moun, non pa m se Daphné Pétion, mwen fèt Jakmèl, e tankou tout moun ki fèt nan zòn sa, nou fyè de vil nou. Vil ki gen yon bèl istwa, yon vil ki chaje avèk patrimwàn, e youn nan patrimwàn Jakmèl ki dwe pwoteje, se Les Invincibles de Jacmel. Nan optik sa, nou gen plezi pou nou prezante nou yon seri de videyo ki ap mete an evidans ansanm de mizisyen ki pase nan Envensib e ki toujou nan Envensib. Kòm premye mizisyen n ap gen chans prezante nou se Ti Joël. Bon, e nou konn mizik la, e depi nou wè se mwen, Joël, Ti Joël Envensib. Bon, sa m ka di, Envensib se yon djaz ki gen 52 zan, ki la nan Sidès la, e k ap met plezi, ki bay de jenerasyon plezi, sitou nan domèn kanaval, ki gen yon stabilite ke tout moun konnen. Sa m ka di, se sa sèlman, e pou mwen menm se sa ki Envensib la. Ki pi move moman w nan Envensib? Pou mwen menm, m pa raple m, m pa raple m gon move moman. M pa raple m te gon move moman avèk Envensib. Pou mwen menm, m pa raple m ke l te chanpèt, bal, kanaval, reyinyon an prive a mizisyen yo. M pa raple m te gon move moman. Pou mwen menm, Envensib se tout sa k byen pou mwen. Ki pi bèl souvni w ak Envensib? Bon, si se pou souvni, gon pakèt, men sa ki pi make m, se kanaval 94, kote pa t gen kouran, pa t gen kouran nan vil la, nou fè kanaval la nan fènwa, epi pa t gen moun ki blese. Ou pase de ri an ri, ou pase, ou wè fanatik, se te youn nan pi bon souvni avèk Envensib. Ki rèv ou pou Envensib? Rèv mwen, se fè de Envensib yon enstitisyon. Kote ke menm jan gon gwoup ki te pase nou, nou menm tou pou nou ta rekrite de jèn pou Envensib toujou egziste. So, se rèv mwen pou Envensib. Nan konbyen mizik Envensib ou patisipe? Bon, mwen, m patisipe nan twazyèm oubyen dezyèm albòm Envensib, men m te vin vwayaje, m pa t gentan chante an lead. Plis, dènyè mizik Envensib met deyò a, Gad sa lanmou fè, se mwen ki chante l. E ou k ap tande mizik sa nan background nan, ki se Adikte, se mwen ki chante l. Epi nan sa k pral sòti a, m ap chante de mizik. Ban nou 4 mo ki ta kapab rezime Envensib pou ou. Bon, pou mwen menm, Envensib se fanmi, tenasite, angajman, avèk plezi. Se konsa m ka dekri Envensib an 4 mo. Vwala, se te Ti Joël. Nan pwochèn videyo, n ap gen chans fè konesans avèk yon lòt mizisyen. Pou le moman, m ap di nou tout orevwa, a la pwochèn.